Sot a byen li. Depi anvan l parèt la tout moun gentan fou pou li. Anpil manman renmen l pou pitit yo. Bèl machin sa ou wè l ap woule ou konn kote l jwenn li? Ou konn konbyen kadav li voye nan simityè? Jodi a anpil nan nou pa vle kòmanse par le kòmansman. Tout moun bezwen bagay tou pare. Lè l pake bèl machin devan legliz la, ou konn machin sa kisa l antrene? Machin sa ou konn konbyen timoun òfelen k ap mache san manman? Gen moun ki gen yon byen se Bondye ki konsole l, men gen moun ki gen yon byen se yon zak li fè. Men jodi a kòm se sou aparans nou kanpe, anpil mè de famiy, anpil gran dam misyonè nan legliz, lè se yon malere ki mande pou pitit yo, yo fè yon konbinezon, yo fè yon kò menm pou yo chare l, pou yo fè chante sou li, pou yo imilye l paske l a de po menn. Men lè se yon moun ki tou pare, tout moun vote pou li, se konpetisyon k gen nan legliz la, se diskisyon, e fanmi an, yo gen yon malalèz, yo gen yon jan ap ramne l vini, paske l byen parèt, li menm li ochwa li menm. Si w te konprann fòmilè lavi sa a, gen de moun ki parèt avèk byen li, ou ta pridan menm pou mache kote l. Men jodi a, sa aparans la li fè aktyalite. Aparans, moun ki genyen. E kèkfwa pastè yo, yo menm, yo tonbe nan pyèj la. Lè moun nan fèk pati gon aparans, yon ti moman yo mete l sou chè. Li poko menm kretyen. Yo mete l sou chè twò bonè. Li poko gen matirite. Li poko konn priye. Li poko gen Bondye. Kite aparans li a pou li, men levanjil la, kite l pran fòmasyon an, kite l priye, kite l jemi, kite l drive nan pye Bondye. Ou mete l chèf twò vit. Gen de moun ou mete sou chè w domaje l, paske l poko gen matirite. Li sou chè twò bonè. Chè sa, ti wotè sa, ti eskalye de mach sa, li ka deranje anpil moun wi. Se lè yon nonm monte sou chè vre, li chita sou lè wotè, sou chè sa wi, li bèl vre wi. Poukisa li bèl vre wi, lè yon nonm sou lè wotè. Men l ap pi bèl si l prepare pou li. L ap pi bèl si se aprè tan de fòmasyon. Epi lesyèl mennen n vin la. Sa p ap deranje l paske l prepare pou li. Men la deranje lè l fèk parèt, paske li gon ti nivo, li gon ti aparans, li gon ti vizaj, li gon ti cheve fann sou do. Non! Levanjil la, fò w pase nan tinèl la, levanjil la, fò w pase nan fòj la, levanjil la, fò w pase nan fòmasyon akademik lan, avan w gripe chè a. Men byeneme nan Lesenyè, se yon reyalite ke nou jwenn dan lavi kretyèn oubyen dan tout la kretyènte an kèlke sòt. Li nòmal pou ke nou menm ki legliz, nou menm k ap mache, nou menm k ap lapriyè, pou nou ret nan pye Bondye, pou nou jemi, pou nou konn plan lavi nou, pou nou pa gen anbisyon, pou nou pa gen foli kont pèsonn. E se yon verite li ye, si se yon moun ou pouse pou kanpe, w ap jwenn yon moun pouse w tou pou l kanpe. Al kanpe nan plas ou tande. Kanpe nan plas. Ou pa bezwen bouskile pèsonn pou al kanpe. E lè w kanpe nan plas ou, ou pa nwi pèsonn. Li nòmal. Jakòb di Jida, Tu recevras les hommages de tes frères. E verite sa, si n pa dakò l, lavi nou ap andomaje. Labib eksplike sou le règne de Salomon, Letènèl fè yon favè a Jewoboam. Le pwofèt Akija, pandan l ap travèse lè chan, apre yon pwofesi l fin fè sou Salomon, di Salomon pa mache sou latras de David, ton pè, Letènèl di l ap dechire wayòm nan nan men l. E Jewoboam ap travay nan lè chan kòm yon senp fòmann. E pandan le pwofèt Akija ap travèse lè chan, e li rankontre Jewoboam. Pwofèt la te gen yon manto sou li. Li retire manto a, li chire l an 12 mòso. Epi li remèt Jewoboam les 10 morceaux de son manteau, ki yon senbòl ki di trè byento Jewoboam va gen rèn de pouvwa de 10 tribi. Jewoboam ap gade li menm antanke senp fòmann k ap dirije les 10 tribus. Jewoboam gon foli pran ni. Jewoboam di nan kè l, Pèp sa k pral adore a Jerizalèm, pèp sa ki soumi devan la tribi de Jida, si l kite pèp sa kontinye pral adore a Jerizalèm, sètènman kè pèp la ap detounen kont li. Kisa misye fè nan enkyetid li, nan kè sote li? Li drese de wo lye, youn a Dann, lòt la a Betèl. Epi l di pèp la, Men divinite ki te mete nou deyò ann Ejip. Depi lò, Jewobowam antrene pèp la nan yon idolatri sovaj. Letènèl di pou, Letènèl, Letènèl met men sou la mezon de Jewobowam. Lè Bondye fè w kado yon bagay, ou pa gen pyès manèv pou fè. Se Bondye k ba ou l e l konnen. E lè w wè Bondye ba w yon bagay, li trase l menm. Lè w wè Bondye fè yon jès avè w, ou pa bezwen fè enteresan, ou pa bezwen pè pèsonn, ou pa bezwen enkyete. Ayiti gen yon pwoblèm, petèt isi k ap pa genyen l. Lè yon sè marye avèk yon frè legliz la, li pase men pat li pran frè a, li retire l de tout amitye, de tout atachman nan legliz la, li pa vle l pale ak pèsonn. Ayiti, pwoblèm sa a sovaj wi. Lè yo tande legliz la gen yo fin chante gras enfini, yo di ke la gras. Kote sè a pat li pran frè a, menm bonjou li pa vle di moun, li pa vle frè a di moun. Ou pa ka fè sa, sè m nan. Se legliz la w pran frè a. Ou pa ka detache l de amoni. Ou pa ka retire l nan kominyon an. Ou marye avè l, se pa Bondye k ba ou l? Ki kè sote w genyen an? Ou pa vle l pale a pèsonn nan. Ou toujou gen yon pli nan fwon. Se pa Bondye k fè w gras? Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Li mefye tout moun avè frè a. Nenpòt moun ki pale avè l, li vle di l se madanm li. Men kote kominyon an? Se legliz la w pran, ou pa ka kote w pran legliz la pou w retire l nan tout aktivite nèt, ou pran sèlman al avè l. Se sa k rive Jewobowam la a. Bondye fè l gras antanke fòmann. Bondye fè l kado le trône d'Israël, trône des 10 tribus d'Israël, le royaume d'Israël. Men kè l tèlman sote, li drese yon idolatri, youn a Dann, lòt la a Betèl, pou l plonje pèp la, pou l naje pèp la, pou l badine pèp la nan idolatri. E depi l fin fè aksyon sa kay li tèt anba. Lè Bondye fin fè yon jès avè w ou pa jere l nòmal, l ap antre nan pil malediksyon sou ou. Lè Bondye te pran w, li te pran w atè, Bondye fè w vin sanble yon bagay, se menm atitid la wi pou konsève. Se menm konpòteman, li pa kite anyen ou posede vin chanje langaj ou non. E se yon pwoblèm li ye, depi Bondye fè yon jès avèk yon moun, li gentan chanje otomatikman. Men pa bliye Bondye fidèl. Mezon Jewobowam tèt anba, Jewobowam pèdi kontwòl kay la, Jewobowam pèdi kontwòl mezon an, li pèdi kontwòl fwaye l, li pèdi kontwòl wayòm nan. Lè Jewobowam wè bagay la mare pou li, li rele madanm li, di madanm ni, M ap voye w kot pwofèt Akija. Se pwofèt la ki te dezinye n ap wa, n ap renye sou lè 10 tribi d Izrayèl. Al kote l, paske m pa konprann. E pwofèt Akija kòmanse vyeyi, li pa wè ankò. E li di madanm ni, lè w pral kot pwofèt la, pa abiye kòm madanm wa. Abiye kòm yon senp fanm, pou pa konprann se madanm wa. Madan Jewobowam dezabiye l de abi wayal li, e li mete yon abi senp kòm nenpòt lòt fanm, e l pran wout vè lamezon de pwofèt Akija. Pandan nan chemen, Letènèl di pwofèt la, Madan Jewobowam ap vin kote w, e di l nou gen de fachez nouvèl pou li. Jewobowam antrene pèp la nan yon idolatri sovaj. Poutèt sa, nou jire pou nou bale mezon Jewobowam, menm jan yo bale fatra. Lè w wè Bondye retrase plan lavi w la, fò w kenbe plan an dwat, fò w kenbe plan an kout, wi. E fò zye w sou li. O pwen de vi pwofesyonèl, nou konn jwenn gen kèk enjenyè ki trase yon plan pou yon mezon. E li remèt yon, kòman m ta di sa, li remèt yon kontremèt, li remèt li plan pou l egzekite l alalèt. Ou konnen gen enjenyè, zye l tèlman k ap obsève de mwenn trè, si jan plan an ye a, e pa konsa kay la ye a, enjenyè a, l ap fè anpil dega wi. Si l pa t prevwa 12 fenèt, l ap fè konble yo wi. Si l pa t prevwa 2 poto sa yo, l ap met mas sou yo, malgre konbyen sak siman ap pèdi wi. Enjenyè a li egzijan. Men si lòm egzijan a se pwen, Konbyen plis Bondye? Nou te pwofesyonèl, nou te bòs, nou te gen yon atelye, nou te fè yon salon pou yon moun. Moun nan ap sot andeyò, l ap vin chèche salon an nan men m. Epi pandansetan, m kalkile nan lè l ap vin chèche salon an, avè lè pou m ta prepare l la, lè a ap sanse ekoule. M al nan magazen, m achte yon tisi, epi m kouvri salon an. Lè mèt salon an vini di, m montre l sa, li di se pa pou li, li pa renmen koulè sa a. M pa ka fè diskisyon avè l non. Se pa koulè pa l. M dekapitone koulè a. Yo pase an retay, yo pase an mòso. M mennen l nan magazen pou l al chwazi koulè pa l. Gen moun ki egzijan. Si lòm egzijan a se pwen, vwa Bondye. E pandan madan Jewobowam ap antre, kote l met pye l anndan kay la, li poko menm salye pwofèt la. Pwofèt la di, Femme de Jéroboam, poukisa w degize w kòm yon senp fanm? Mwen gen de fâcheuses nouvelles pou ou. Jewobowam antrene pèp la nan idolatri fonse. E Letènèl jire pou l bale mezon Jewobowam menm jan yo bale fatra. Moun ki mouri lakay Jewobowam, se chyen k ap manje yo. Moun ki mouri nan lè chan, se zwazo di syèl k ap manje yo. E ti gason sa a, nou gen k malad nan kay la, menm parèt ou parèt l ap mouri. A, lè w wè Bondye retrase plan lavi w la, ou frajil anpil, tande. E anpil nan nou pa konn sa. Èske lavi nou li retrase dan nouvo plan? Si anpil nan nou te konnen ke lavi nou retrase dan nouvo plan, anpil sotiz k ap sot nan bouch nou, nou ta mezire pawòl nou. Gen nan nou ki di nou pa gen chans. Gen nan nou ki di yon bann vye pawòl, n ap derespekte Bondye. Li gen bagay Bondye fè l li menm, li gen rezon li. E le plan de Dieu, nou pa kapab mete l chita sou ti tan pa nou an. N ap viv dan le tan, Bondye ap viv dan letènite. Gen de bagay Bondye fè, pinga n al, pinga n al redui Bondye nan almanak. Pinga n al redui Bondye nan mont, mont 24 è. Ap gade nan mont ki lè li ye. Bondye pa nan sa. Dieu c'est l'infini. Li di nan 2 Pyè 3 vèsè 8, Bien-aimés, il y a une chose que nous ne devons pas oublier, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, 1000 ans est comme un jour. Anpil de fwa nou menm n ap di, si je di sa, depi lè sa, e poutan pou Bondye n apèn kòmanse. N ap gade sou laj, n ap gade sou ane, n ap gade sou jou, kèkfwa n ap gade sou moun. La parole déclarée dans Judas. Jacob dit, Judas, tu recevras les hommages de tes frères. Judas, li di, ou gen yon baton souveren. Gen bagay ki fèt nan vi w, pa fè efò pou sa non. Se konsa vi w trase. Bagay w al fòse a, ou goumen pou fè l. Ou redi pou fè l, ou rape l nan men moun pou fè l. Ou gen moun nan kè pou fè l, ou al kanpe nan plas moun pou fè l. Ou al bay kout lang sou moun pou w ka fè l. Men sa k nòmal la, l ap vini. E lè m di l ap vini an, li pa bezwen konn adrès ou, l ap vini. Li konn mèt li. Ala bèl bagay lè kretyen an chita tann selon le plan de sa vie. Ou travay kòm on devwa, men se pa travay la non k ap fè w reyisi, se jan vi a trase a wi. Gen moun ki travay pi di pase w men finalman au soir de sa vie li fè zewo wi, paske li pa t al kanpe nan plas li non. Le travail ke nou di nou kondane pou li a, travay la se yon kondanasyon se sèten, men travay la li pa travay vre non si li pa an konfòmite avèk le plan. Gon plan trase wi frèm, gon plan trase wi sèm nan, nan priyè, nan konsekrasyon, nan elevasyon dè men, nan nwit wap fè, wap leve men devan Bondye. M pakouri tout perimèt Ayiti nan preche levanjil, men se pa de moun ki lave bouch sou mwen. Se pa de moun ki pale mal, moun ki konn pale pale mal, moun k ap aprann pale pale mal, moun k ap repete apre moun pale mal. Te gon konsiy, Bondye te di m yon mo. Bondye te di m, moun k ap fè egzèsis langaj pale mal. Sa k genyen, yo pa ka konprann mistè sa a. Lè Bondye rele w frè m, se avè w li pale. E se pwoblèm sa legliz gen jodi a, legliz pa gen disèneman pou konnen lè Bondye di w yon mo, se pou ou l di li, pou w swiv. Gen de mo Bondye di w, li kouvri tout perimèt lavi w. Se a chak fwa pou w ap swiv sa Bondye te di w la. Si w pa gen yon revelasyon de Dye, ou pa gen yon konsiy de Dye, w ap toujou yon eleman danjere menm nan lakretyente. Fò w gen yon konsiy, fò w pa janm bliye frè m, sa Bondye te di w, tande. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye yon moun Bondye te voye kote w, li te di w yon mo, mo sa se pou w kenbe l pandan tout pelerinaj ou. Gon bagay ou te wè nan dòmi, se tablo lavi w Bondye montre w. E gen de revelasyon ou fè, li gen pou li gen pou l elaji konsiderableman pandan w ap viv la. E si w swiv revelasyon avèk swen, w ap wè ki kote w ye, w ap wè nan ki pwen ou ye. Gon bagay ou te wè, Bondye ba w tout lavi w tande, se bliye w bliye. E gen revelasyon Bondye montre w, si tèt ou te repoze, premye sa w te wè a, dezyèm sa w vin wè a, l ap eksplike w premye sa w te wè a. Men poutèt nou vèbal, poutèt nou fou, poutèt anvan anyen nou devye, Bondye pa devye. Ou wè lè n ap li lavi de Joseph, l'histoire de Joseph, Joseph fè yon enpridans. Joseph fè yon revelasyon, Bondye ap montre l kòman lavi l trase, li menm nan enpridans li, l al pataje l avèk frè l yo. Yo te ba l bagay pou l al di. Oh, j'ai eu un songe. Gen revelasyon frè, pa dwe vin kanpe sou chè vin di. Se bagay Bondye revele ou menm pèsonèlman. Menm madanm nan k dòmi nè do la, li pa gen pwovizyon pou l antre anndan sa a. Men nou menm nou gon foli nan pwotestan, anvan nou wè anyen se pou nou vin pran mikwo vin di. Nou gon foli vin di. Ou konn sa yo te ba nou pou vin di. Gen bagay Bondye revele w frè m, se de sekrè ke Bondye pataje pwofondeman avè w e priye sou li epi tout tan swiv li. Gen de revelasyon ou gen de Dye, gon reyalite w ap viv, ou wè revelasyon klè wi. Men fò w abandone w a Dye wi pou w ka konprann sa. Gen bagay k ap viv, ou te wè l nan dòmi, epi ou vin wè l klè devan zye w. Pou w konprann li, fò w sonje revelasyon an wi. E si m ta gen yon mo pou m di w aswè a, m t ap di w, pa bliye revelasyon w te fè a. Pa bliye sa Bondye te di w la. Pa bliye sa w te wè a. Pa bliye sa w te wè a katrè di maten an, lè w pral lè l pral jou a. Gen moun Bondye al pase kote l lè l pral jou, Bondye montre l yon bagay klè. Gen de bagay nan levanjil la, si w pa gen youn, l ap difisil pou w fè levanjil. Si w pa gen yon revelasyon, ou pa gen yon temwayaj, l ap difisil pou w rive lwen. Men gen de moman nwa ki parèt devan w, se revelasyon pou konsole w. Lavi, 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 si Bondye ka sove w si mirakilezman, men w ka konprann ou pa vèbal monchè. Ou antre nan sal operasyon, ou pa t ap tounen. Bondye entèveni, l asiste operasyon an, yo pa ka fèmen pòt sou li, li kanpe nan mitan medsen yo, li bay kondikte li, ou wè w tounen. Men, piga w konprann pou Bondye ta sove w si mirakilezman, pou lavi w ta yon aksidan. Bondye pa ka fè entèvansyon sa a, epi pou w ta konprann lavi w se yon bagay lejè li ye, w ap gaspiye vi w monchè. Ou koute Bondye chè. Gen de pozisyon Bondye ye nan vi w, li pa fè pèsonn konfyans avè w non. Ni medsen k ap konsilte, ni aparèy. Bondye pa fè pèsonn konfyans avè w, paske w koute l chè. Gen de bagay nan Bondye, li p ap kite pèsonn vin met men, li p ap kite pèsonn vin antre, paske sa se pyès pa l. Dans le monde invisible, yo diskite lavi w, yo diskite lanmò w, men Bondye kanpe, Bondye entèveni, Bondye kouvri w. Paske si lanmò sa a pase, si antèman sa a pase, si sèkèy sa a pase, y ap fete twòp nan monn envizib. Alò Bondye ranvwaye antèman an, ou koute Bondye chè. Se ou menm ki vèbal, men Bondye konnen w pa vèbal wi, se ou k konn panse w vèbal wi. Se paske w panse w vèbal ki fè w ap pale lèd konsa, epi ou pa dispoze w pou fè levanjil, ou pa dispoze w pou mache ak Bondye. Ou se yon gwo pyès devan zye Bondye wi. Joseph fè yon enpridans, li jwe avèk plan lavi l. Pandan Joseph lakay papa l, Joseph, ou se gran timoun, ou gen 17 tan daj. Men fò w ka wè lè yon moun pa zanmi w. Nan ajisteman les frères de Joseph avè l, men Joseph gran timoun, se pou l wè l ap fonksyone nan mitan advèsè. Gon jan lavi w trase, gen moun ki pa ka dijere w non mon frè. Gon kote Bondye pral avè w, gen nèg k ap teke pye w tout tan. Ou pral lwen. E gen bagay Bondye revele w, ou pa gen anyen pou vin di. Ou te dòmi ou wè l, epi priye sou li, epi kite l kote w wè l la. Epi swiv li. Si w santi w manke memwa, ekri l. Lè w reveye, ekri l. Gen de bagay Bondye di w, si w wè w ap bliye l, ekri l yon kote. Tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl lè, men sa w te wè, men sa w te wè, men sa w te wè, pou w ka swiv nan perimèt lavi w, paske wout ou long. Kòm nou pran levanjil la nan yon ti chante, chante bat men, legliz vòltije, vin legliz lè lide w di, lè kò, lè, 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 lè kè w fò, lè kè w kontan, ou vin legliz, lè kè w pa kontan, ou konprann? Men nou manke pran legliz la kòm yon angajman. Gon kote Bondye sot avè w, ou te dwe pran legliz kòm yon angajman sakre. Pou te pataje nan tou sa ke legliz ap fè, pou te bay tèt ou tou kòm yon enstriman. Se vle pou pastè a pa vle w, men w ofri tèt ou. Pastè a va mete w an rezèv, men ou menm pou kote Bondye sot avè w, ou pot tèt ou vini. Gen fò k ap pale avè w la, lè m t ap gade nan legliz kote m mache, legliz la tèlman gen neglijan ladan. Yo konn met moun pou dirije l pa vini, se yon lòt moun ki dirije. M ap swiv sa. Epi m al nan lapriyè, m di, Senyè, gad kòman travay w ap gaspiye, travay w ap drive. M ta renmen lage kò m nan travay la wi. Epi m kòmanse fè yon reyinyon de priyè. Yon predikatè reyinyon de priyè, predikatè nan nwit, predikatè avanjou. M pa t predikatè dimanch maten non papa, avanjou. Predikatè, moun ki nan reyinyon de priyè, se la mèt la rele m, se la l kòmanse avè m. Men pandan l kòmanse avèk mwen nan reyinyon de priyè a, chak katran, l ap chanje ministè a, l ap chanje ministè a, l ap chanje ministè a, l ap ban m yon lòt dimansyon chak katran. M kouvri tout seksyon riral Dayiti, sitou le depatman de l'Artibonite. M al tout kote sa yo ap preche levanjil. Preche levanjil sou bisiklèt, apye, toupatou. M gon lè m pral yon kote, se yon lemonn ki prete m yon bisiklèt pou m ale. Gon lè m ale apye, m al apye. M santi gon men envizib k ap rele m. Mwen di w pawòl. Gen de wout Bondye, Bondye sot avè w. Gen de raje Bondye pase avè w. Epi lè Bondye ta vle vin pase avè w nan terasman, epi pou advèsè a vle, vle pou w mouri, ou p ap mouri. Ou p ap mouri, frè m. Ou mèt reve sèkèy, ou p ap mouri. Gen de kote Bondye sot avè w, se ou k soufri, se ou k jemi, men konsolasyon an, se pou ou tou. Ou pa ka mouri. Ou pa ka fin pase tout mizè sa, tout tray sa yo, epi se yon sèkèy ki rezève pou ou. Ou pa ka fin bat tout wout sa yo, epi lè w pral repoze, pou se yon anbilans ki vin chèche w. Gen Bondye, tande. Lemonn ki pa gen Bondye, li gen dwa fin bat rak la, li fè semans la, e li pa ka fè rekòt la, non. Men li pa konsa nan Bondye, tande. M ba w garanti aswè a. Petèt li ka enpe lou pou ou, men m di w li kanmenm, si w vle rekòmanse par le commencement pou w suivre la trace de ta vie, gen bagay Bondye ap montre w. E non sèlman l ap montre w li, epi l ap ba mechan repons la tou. Menm si yo te chita ansanm, yo te fè yon kò ap diskite sa pou yo fè w, yo p ap kapab. Y ap fè tout rezolisyon, tout reyinyon fèt, epi pandan reyinyon an pral fini, yo detèmine men sa yo pral fè, men sa yo pral fè, epi y ap tande anndan reyinyon an, gen yon vwa ki di non! Se li lè pou nou sispann kloche de bò nan levanjil la, pou nou konprann, pou nou konprann sa sa vle di lè la, lè lavi yon moun e sele pa la men de Dye. Si lè frè Jozèf te kapab, yo t ap defèt li. Lè yo lage l nan sitèn nan, se pa nan sitèn nan sèlman yo t ale, yo t ap fin avè l. Men gen yon plan an plas. Nèg yo tèlman pa pale avè l, yo pa zanmi l. Yo pa gen bonjou avè l, yo pa gen souri avè l. Papa yo voye yo pou al okipe bèt. Menm orevwa yo pa di Jozèf. Jozèf pa menm konn kote y ale. Jakòb di Jozèf, Frè w yo ale nan lè chan, y al okipe bèt. E m ap ba w manje pou pot pou yo. Jozèf obeyi, li pran manje pot pou frè l yo, men malerezman li pa konn ki bò l prale. Frè yo pa t di l ki bò. A, frè mwen, malgre Bondye trase lavi w, ou gen pou konn anpil move moman, wi. Lè m di lavi w trase pa yon plan, se pa byennèt m ap di w la non, m ap ba ou mekanism de yon plan. Nan plan gen dlo nan je tou wi. Nan plan gen imilyasyon, nan plan gen fos akizasyon tou wi. Jozèf pa konn kot frè l yo ye, l pèdi nan raje a wi. Yon etranje ki di, E ti jenòm, kote w prale? Inosamman, misye di, M ap chèche frè m yo. Etranje a di, Men frè w yo, yo ale a Dotan. Sa Dotan wi, yo ta prale. Jozèf a Sichèm. Jozèf devire de Sichèm etan li vire pou Dotan. E lè l ap parèt a Dotan, frè l yo nan raje a, yo wè misye ap vini. Sa nèg yo di? Nèg yo di, Men nèg ki renmen fè rèv la, n ap fini avè l jodi a. Men pa bliye frè m, gon plan trase. Ou pap mouri tande, gon plan trase. Nèg yo antre yo, sa yo pral fè? Si lavi Jozèf pa chita plan, a Dotan nèg yo fè antèman l. Men gon plan tande. M ap mande w pou al chèche plan lavi w tande. Al kot Bondye, mizè sa, tray sa w ap pase, tèt chaje sa, laviwonn sa, ou pèdi. Se pa nan egzit sa pou w t antre, ou pèdi. Chèche plan lavi w frè m. Lè w pèdi plan lavi a, legliz mèt ba w tout jèn ki genyen, mèt ba w tout priyè, tout gwoup mèt al pandye drapo lakay ou, ou pèdi egzit la, se pa la pou w t antre. Petèt sa ka enpe di pou ou pou rekòmanse pa le kòmansman, men kanmenm pou fè yon travay efektif, pou fè yon travay reyèl, rekòmanse pa le kòmansman. Ou bezwen al mande moun ki grandi w, moun ki elve w la, pou eksplike w anfans ou, pou w ka jwenn plan. Tande? Manman w, oubyen yon grann sè w, oubyen papa w, pou chita avè yo, pou yo rakonte w kijan w te fè anfans ou. E apati de deklarasyon sa, ou ka rekòmanse pa le kòmansman, ou ka konprann ki moun sa. Ou gen yon moun ou bezwen eksplikasyon. Ou gen yon granpè ou bezwen al chita avè l pou l di w nan ki sikonstans manman w te pote w nan vant ou, nan ki sikonstans manman w te akouche w, nan peryòd lè w te timoun, nan bèso, ki evenman ki te pase. E apati de se moman, ou ka vin konprann ki moun sa. E ou ka rekòmanse pa le kòmansman e ou ka fonksyone avèk anpil pridans. Labib eksplike, pandan frè Jozèf yo ap diskite sa pou yo fè, y ap diskite sa pou yo fè, Riben, kòm premye frè, kòm gran frè, Riben di, Mesye, lage misye nan sitèn nan. Poukisa Riben di sa? Riben konnen antanke gran frè, y ap lage l nan sitèn nan, sitèn nan pa gen dlo, l ap fon jan pou l fè l al jwenn papa l. Chak nèg ap diskite. Lè Bondye trase plan lavi w, ou konn konbyen ènmi ou genyen? Ou konnen gen 3 tip dènmi. Gon ènmi vizib, tout moun wè se ènmi li ye paske li devan je tout moun la, li te derespekte w e di w de vye pawòl wonflan, tout moun wè se yon advèsè. Men gen 2 lòt ènmi ankò ke w pa ka dekouvri, gon ènmi degize. L ap ri avè w men se yon ènmi li ye. Li montre sa fè l mal, se pa vre. Se yon klòch li ye, li bay yon son bò isi, li bay yon son lòt bò, se yon ènmi li ye. Se yon beng li ye, li beng epi li beng. Ou menm, ou menm ou pral pot vant ou ba li, kèkfwa Bondye ap ri w. Jida leve men nan reyinyon an. Ou konn konbyen fwa yo diskite nan fanmi mari w, nan fanmi madanm ou, ki tip de reyinyon ki fèt sou do w pou yo pran, ou konn gon rad ou pèdi, ou konn kote l rive. Chache plan lavi w tande. Gon kò sa wap chache lontan, li lwen l anba anpil kout kòd wi. Kò sa sa rive lwen. Gon grenn soulye w pa wè, gon soutyen wap chache w pa wè, li lwen. Nan antre soti anndan kay la la, si lavi w pat gon plan, lè soutyen sa tounen. M ta renmen w pran levanjil la nan yon lòt dimansyon. M ta renmen pou pa kwè levanjil la nan vin legliz vin chita bat men an, men e pati à la recherche de votre plan. Pou Bondye ka ba w limyè. Pandan nèg y ap diskite sò Jozèf, pov òfelen, l ap vin nan wout la men l pa konn anyen. Nèg y ap diskite. Jida leve men nan reyinyon an. Li di, Men vann misye o machan izmayelit. Men yon karavàn k ap pase la a, ki soti de Galaad, ki pral ann Ejip. Men vann misye. N ap fè yon ti kòb. Nou pa bezwen tiye l, men vann li. Nèg yo tande Jida, yo vann Jozèf. Tout sa nan plan an, wi. Lè w ap li tèks la, malgre tout evènman k ap pase nan lavi Jozèf, tèks la di Dieu fut avec Joseph. Mercado Libre y Portal Inmobiliario aceptan unir su tecnología y experiencia para que Lucas acepte que si Se legliz jodi a, lè n ap travèse yon vye moman, yo konn se peche nou fè n ap peye, men yo pa konn si sa, si move moman li entegre nan plan an tou. Yo pa konn si move moman kèkfwa ou dwe moun ou anvi peye ou pa kapab, epi y ap pran w kòm vakabon, y ap pran w kòm vòlè, y ap pran w kòm asasen, tout nan plan an. M sonje gon lè, pandan m sot preche nan legliz, epi pastè a vin chèche m, pastè a pran m legliz la pou l mennen m lakay. M chita dèyè a nan djip la, epi m tande pastè a avèk madanm ni ap pale de yon frè nan legliz la. Yo pral ba l sanksyon paske l dwe twòp moun lajan. M tande y ap diskite sa devan machin nan, mwen m chita dèyè a. Pandan y ap pale, y ap pale, e m met zòrèy mwen pou m wè si omwen yo pa ta site non m. Bondye wè dezi m, Bondye wè kè m, epi nan pale pale, yo site non frè a. E se sa m te vle, frè m. Yo site non frè a, yo site non nan ki zòn li rete. Epi, m pa di anyen, m fè silans nan machin nan. Epi nan demen, m al nan zòn nan, m al chache kay frè a. M mande, m mande, m mande, m mande, m mande, m mande, m jwenn frè a. Lè m jwenn misye, epi m salye l, m di, sèvitè, kòman w ye? Li di, sèvitè, ou konn fè zòn sa tou? M di, wi monchè, nèg konn pase nan zòn nan wi. Kòman w ye? Kòman aktivite a ye? Kote w rete la a? Li montre m kay, li montre m tout bagay. Lè n fin pale, n fin pale, n fin pale, epi apre sa m di, sèvitè, nan vi w, ou pa janm dwe moun anyen, ou pa janm dwe moun lajan nan vi w. Li di, sèvitè, jan m dwe sa, m jis tankou. M di, sèvitè, ou ka di m nan tout dèt ou yo, ki dèt ki pi fò, ki dèt ki pi lou nan dèt yo? M ta ka ede w monchè, pa gen pwoblèm. Epi li di m li gen yon gwo lajan li dwe. M di, sèvitè, m p ap ka ba w gwo lajan sa non, men m ap tranche l a chak moman. Chak moman m ap ba w sou li, m ap ba w sou li, m ap ba w sou li. Li di, sèvitè, se vre? M di, sèvitè. Chak fwa, chak fwa m vwayaje, m pote, m pote, m pote, m pote, m pote. Jiskaske l fin peye dèt la nèt. Gon dènye rès kòb, m pral, m fèk rantre, m pral pati menm lè ankò, m mete l nan yon anvlòp, m ba yon sèvitè ba li l pou mwen. M te konn dwe tou. Sèvitè a tèlman, lè l gade, li pa vle machin mwen pase nan ri a non, pou l pa kouri dèyè l. Li soulaje. Yon granm maten, m wè l parèt lakay la, m wè l gon bagay nan men l. Li di, sèvitè, m vin fè cheve timoun yo. M di, sèvitè, m achte tondèz pou timoun yo, yo fè cheve antre yo. Pa fatige w, pa byen okipe w. Gon lè l parèt lakay la, epi l di, sèvitè, men kasèt sa yo m sot anrejistre, yo gen bon chan ladan, m pote yo pou ou. Li pa dwe ankò. Pandan m ap pale avè w la, li pa dwe ankò. M pa ka, m pa ka al mete m ansanm a moun k ap denigre l yo. Il fut un temps m te dwe cheve nan tèt mwen tou. M pa ka pran sa kòm on fèt. M pa ka pran sa kòm on jwisans. M te vle w konprann sa. Ou bezwen, ou bezwen konnen aswè a, si Bondye ka sove w si mirakilezman, sa pou l fè w. Alò, ou ka imajine pou Bondye sove w mirakilezman konsa, pou w ka abiye sèlman? Abiye vin legliz? Hein, pou mete ton sur ton, pou sa sèlman Bondye sove w la? Èske w pa gen yon misyon? Èske nan plan an menm pa gen yon misyon? Èske nan plan Bondye trase, nan plan vi w menm, Bondye pa mete kèk moun sou kont ou? Tout lajounen w ap shopping. Ou pa gen, ou pa gen yon moun sou kont ou. Gen moun Bondye sove. Bondye sove l pou l vin sèvi legliz la kòm yon poto kolòn, wi. Kòm yon sipò, wi. Bondye sove l li menm pou l sove moun tou. Gen moun Bondye sove, se yon pon wi li ye. Bondye etabli l kòm yon pon li menm pou l ka janbe moun tou wi. Non, ou pap, ou pap, ou pap, ou pap vin fouye pou konn sa Bondye fè w. Nan priyè, nan konsekrasyon, ou pa pral fouye pou konnen si Bondye ka fè dega sa nan vi w. Èske l pa gen yon kote l pral avè w? M ta vle w konprann aswè a, Plan sa Bondye trase pou Jozèf la, li trase l pou l sove tout fanmi an. Malgre yo pa vle wè l, malgre yo vle defèt li, men plan sa se pou tout fanmi an. Jozèf pran prizon, men kanmenm plan an triyonfe. Jozèf premye minis. Men pouki Bondye te kouvri Jozèf konsa? Men pouki Bondye te trase plan lavi Jozèf konsa? Vin gon famin dans le pays de Canaan. Gon sechrès. Bèt ap mouri. Sechrès la tèlman sovaj. Menm zèb pa pouse. Les fils de Jacob, yo chita pa tribi dans le pays de Canaan. Jacob di yo, Kijan nou chita konsa a? Nou chita pou lafen touye nou. Nou pa tande an Ejip gen manje? Nou pa tande le pays de Pharaon gen de grenier k ap vann tous les pays d'alentour? Met lajan nan sak nou, sele bèt, ale an Ejip pou n al achte manje. Pandan mesye parèt dans le pays d'Égypte, devan kiyès? Pandan mesye parèt pou yo vin achte, devan kiyès? Pandan pèsonaj la kanpe, l ap gade 10 frè sa yo, yo pa t ale avèk Benjamen, frè Jozèf la, yo pa t ale avè l, yo te kite l la. E pandan yo rive, yon pèsonaj k apwoche sou yo. Pèsonaj la di, Mesye, nou se espyon. Li di, Non, mèt, nou pa espyon. Nou se pitit menm papa, nou se 12 frè. Gen youn nou kite lakay. Gen youn nou pa konn kote l ye. Nou se 10, nou menm. Sa yo pa konn kote l ye a, se devan n. Sa avè l y ap pale a. Kite yo siye pye sou ou osi lontan ke yo vle non. Men ou p ap fè tout vi w kapèt non. Non monchè, ou pa ka fè tout vi w kapèt. Gon peryòd pou kapèt, pou tout pye siye. Men gon jou k ap rive kapèt la ap woule pou kont li. Oh mes chers amis, Joseph di mesye yo se espyon. Yo di non yo pa espyon. E Joseph konprann, Joseph enstwi. Li di kote y ap vann manje a, met manje nan veso mesye yo, pa pran kòb la, met kòb la nan veso yo ankò.